Mèsi cheri. Mèsi pou flè yo. Yeah. Avèk nòt yo. Semèn sa yo se semèn fèt maryaj nou. Alò mwen ak Routney nou deside pase tout wikenn nan yon kote pou nou fete. Se konsa nou toujou fè l. Alò li pa la non. Depi yè li gentan ale. Mwen menm mwen pral jwenn li paske m te oblije al travay yè. E l al prepare, l ranje tant, tout bagay sa yo. M pral prepare m pou m al jwenn li la. Men, m poko janm konnen kisa pou m pote pou li. Tèlman pa t gen tan. Men fanm nan pa nan bagay ou pa t gen tan non. Nan moman fèt maryaj yo, se kòmsi y ap tann yon ti bagay. Alò, sa k pi enpòtan pou yo se pase moman ansanm avèk yo. Men li parèt pi bèl pou ta pote yon ti bagay pou li. Ok. M gen yon ide. M panse m pral ekri kèk bèl moman mwen te pase ansanm avè l. Epi m ap just achte yon flè pote pou li. Ya. M pral ekri kèk bèl moman. Ok. M gentan ekri kèk bèl moman. Inoubliyab mwen te pase ansanm avèk li. Epi m pral ba li sa. Apre sa, m achte yon flè pote pou li. Ane 2025 lan pral byen pase la, ou sou wè sa. Rete la pou nou swiv. Ok. Mwen rive anndan. Nan de flè sa yo. M pa konn kiyès pou m te chwazi. Pou kont li, m achte tou de. Alò m panse m pral fè de a tounen youn. Èske li pa bèl mezanmi? M pa konnen si m byen fè l. Men flè kèlkeswa jan l ye, fanm nan ap renmen l. Alright. Ok. Mwen preske rive. Alò se konsa nou fete fèt maryaj nou. Kite kay nou. Ok, m gentan wè machin ni. Ok. Oh, non. Oh, oh. Manke pèdi. Manke pèdi. Men machin ni. Ok. Men fanm nan. Mèsi cheri. M pa ka tann. M pa ka tann li di. Ok, de la, ok, ok, ok. Men pi bèl bagay la. Li fè m fè tout nwit lan ap ekri. Tout nwit lan. Nou pral li l ansanm. Wi, nou pral li l ansanm. Yeah. Hey! Tchoulouloum! Ok, pase l mwen. Bèl la pa t vle soti nan tant lan, non. Sa k pase? Ti tèt la fè lapli. M wè machin an wè la, m panse se machin nou. M di, non, tèt kòt li pa blan. Tchoulouloum. Ok, moman. Ok, tande la. Inoubliab. Inoubliab. Nou pa bon la? Yeah. Jimmy et Courtney. Janvye 2017. Jou nou te fiyanse nan Sodo. Men menm ke se te bèl jounen, men m te toujou pè pou tout pwoblèm nou te jwenn e m pa t vle maryaj nou pa t fèt. Ou sonje moman sa yo? Wi. Ki pwoblèm nou te jwenn? Moman perèz, moun pa t vle nou marye. Mas 2017, ou te antre Etazini pou kèk, kèk kisa? Kèk semèn. Yeah. E pandan nou t ap pale, ou te di nou pral kòmanse sere yon ti kòb, mete la pou maryaj nou. Se sonje sa. Oh, se pa mas 2017. Sa te me 2016. Sa te lè nou te fenk renmen. Non, cheri. Cheri, si nou marye nan mwa jiyè 2017, ou panse nou sèlman sere kòb pou on 3 mwa? Non, mwen di w mas. Nan mwa mas, ou te antre Etazini apre fiyansaj nou. Apre fiyansaj nou, epi ou te di, lè n ap pale, ou di nou pral kòmanse sanble yon ti kòb pou maryaj nou. Non, sa se 2016. 2016? Yeah. Ok. Mwa jen 2017, ti moman repetisyon pou maryaj nou. Nou te menm ale Kenscoff kote nou te, kote resepsyon pou nou fè repetisyon. Lè nou t ap danse. Ou sonje moman sa yo? Wi. Nou t ap danse tout sou do kay Nicolas e gen yon jou, nou te dwòl pandan nou t ap fè repetisyon sou do kay la. Nou te dwòl? Ou pa sonje yon jou? Yon jou ki dwòl. Yon jou nou te dwòl? Jou nou te dwòl, mwen menm avè w? Yeah. Kòman nou te dwòl? Petèt nou te twò danse, nou te fè yon repetisyon, epi nan mizik m te pi renmen an. Je ferai tout, epi tou pandan nou t ap danse, m pa konnen swa ou te vin fatige, m te vin fatige, nou te yon ti sans dwòl. Ou pa sonje? Men lè m di dwòl la, se pa kòmsi nan sans fatig. Se kòmsi nou fè twòp repetisyon, nou te vle pafè nan seremoni an, e sa te vin fè nou yon ti sans dwòl. Men m sonje sa. Fen jen 2017. Kèk, m pa konnen. Kèk bèl foto. Yeah. Kèk bèl foto nou t al fè Kenscoff anvan 4 oubyen 5 jou maryaj nou. Kòman w fè sonje tout bagay sa yo? M pa sonje yo. Oh, kòman fè m pa sonje? Enben, li pa ret nan tèt ou? Ou pa sonje foto nou, ou pa sonje foto nou t al fè sou tèt mòn Kenskòf? Wi. Epi tou, gen yon foto nou te fè, nou te fè konsa. Nou t ap flane. Jou nou, premye jiyè 2017, jou nou te final nan marye. What? Jou finalman. Enben, e pa konsa w ekri l, non. Marye. Lè Jimmy ekri kreyòl, mwen oblije li l yon lòt fason, wi, paske li pa ekri l byen. Ok, li sa m ekri a. Ok, jou nou te final nan marye. Sa se yon sèl mo l ye, wi. Finalman. Enben, kòman w fè konnen? Ou pa wè m mete yon trè dinyon, yon trè. Enben. L ap parèt, l ap parèt alanvè, wi. L ap parèt alanvè nan sa. L ap parèt alanvè. Jou nou te nou te final. Man. Mwen sipoze konn sa. Ya, enben, pa gen plas. Pa gen plas pou m ekri man, m al ekri l la. Ou pa wè m mete yon Ok, jou nou te finalman marye. E nou te jwenn viktwa sou pwoblèm. Sa k te pi bèl pou mwen nan jou sa se lè Randy t ap mennen w ban mwen e m te di yes nan kè m ak ti moman ve w la e avèk bèl nwit nou te pase nan H. Otèl. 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 Gade. Mwen sipoze konnen sa vle di hotel. Pa gen espas. H. Pa gen espas. Nan demen, 2 jiyè, nou te al Santo pou voye moun yo ale. M te dwòl paske tout moun te konnen nou sot fè sa. Nan pita, m al kouche, m al kouche kot Amanda, yon zanmi m. M te panse se te ou menm. Sa te pi bèl moman mwen. Paske Jimmy pa t konnen mwen te kouche sou do kay la. Non, talè, talè. Lè m te zanmi ak Courtney, Courtney te toujou itilize yon ti matla pou li kouche. Tankou li toujou sou do kay la, sou ti matla sa a. Epi tou nan pita, m wè yon moun kouche sou ti matla sa a, m konnen se Courtney, m jis rantre anba dra a jèn fi sa. Wi. Zanmi m tèlman ri. 3 rive 9, 10 jiyè. Long lindemyèl nou nan Jakmèl, yon kote m te tèlman vle konnen, mwen te jwenn chans pou m konnen l ak yon bèl fanm. Nan yon moman lindemyèl, sa k te pi bèl e pi bon pou mwen pandan ti tan sa, se te ou menm. Sa k te pi funny. L ap ekri yon mo angle an kreyòl. Se lè ou t ap fòse m lage kò m nan dlo a. Jimmy pa t konn naje. Nan ki dlo ou t ap fòse m lage kò m? Nan Basen Ble. Ya, nou konnen jan Basen Ble fon. Li gen yon galon nan men l. Non, enbyen, sa te ka fè? Li menm mare l sou kò l. Ok, desanm 2017. Premye ti moman nan Decameron, se premye fwa m te ale la, e chans pou mwen, m te pase 2 oubyen 3 nwit avèk pi bèl fanm ki te anndan, ki se te Courtney. Nou te fè anpil bèl bagay ak ti bagay anndan sa. Anmwey, ou konn poukisa nou te al Decameron? Pou te fèt mwen. Fèt ou. Oh, kouman fè m pa ka sonje? E pa w ap antre nan jiyè ankò. 14 oubyen 15 jiyè 2017. Yeah, sa te sipoze avan. Sa te sipoze avan. Nou te antre nan kay nou, mwen sonje jan m te pote w pou te antre anndan kay la. Ou sonje sa? Yeah. E m sonje kay la te pentire tou de blan ak yon fanm blan anndan l. Se te rèv mwen pou te rete nan yon kay tou de blan. E sa te fèt. Rèv Jimmy. Yep. Ok, jiyè 2018. Premye 1 an nan maryaj nou, nou te achte premye machin e nou t al fete 1 an maryaj nou. Decameron ankò, paske nou te twò renmen Decameron. Mwen sonje kòman ou t ap aprann kondwi machin nan sant ou. Mwen t ap aprann ou kondwi machin nan sant ou. Yeah. Enben, ou di, m konnen ou t ap aprann mwen. M te gentan konn kondwi deja, se mwen ki t ap kondwi ou. Yeah, oh. Mwen sonje kòman ou t ap aprann mwen kondwi. Wi. E nan menm ane 2018 sa, nou te achte machin pou lave rad nou, sa te fè nou sispann lave rad ak men nou. E lavi a te vin pi fasil pou nou, nou te gen plis tan pou n fè plis bagay. Ki bagay? Bagay. Plis bagay. Non. Machin lave a, sa se pi bèl, pi bèl bagay mwen achte nan lavi m. Yes. Jen, jiyè 2019. Mwen antre Etazini, ki te youn nan rèv ou, ki te youn nan rèv ou, pou mwen te ka konnen peyi ou ak fanmi ou. Alò, youn nan rèv pa w, wi? Wi. Rèv pa m. Se te pou Jimmy vin la. Ki ane? 2019. Bravo. Ki mwa? Jen. Ou di jen a jiyè. Ebyen, ba, jen, jiyè. E se nan menm moman sa a, yo, nou te pase yon bèl dezyèm ane fèt maryaj nou. Nou te fè anpil touris nan anpil eta nan Etazini. Youn nan yo, se te California. Ok, èske ou sonje kòman nou te pase premye anivèsè nou nan Etazini? Premye anivèsè nou se touris nou te fè, wi, cheri. Touris, nan pakèt eta. Non. Nou te la. Camping. Premye anivèsè nan Etazini, cheri? Yes. Non, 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 yes, non, non. Honey. Della potko la. Nou te pase l pi wo la. Yes. E ou te santi ou on jan, paske manman m e papa m. Non, se pa sa, se pa vre, cheri, se pa vre. Ok, non, sa te, cheri, non. Cheri, se la, wi. Nou ale camping 3 fwa. Non, w ap di premye ane maryaj ou nan Etazini, wi? Yes. Nou te gen yon ti tant. Se pa, nou pa t camping, cheri. Ebyen, talè m pral pwouve w sa. Ok. Otèl sa a te gen yon bèl bathtub. Oh, wait. No. Jen, jiyè 2020. Nou te kreye chanèl nou ansanm nwa sou blan. No, se te 2021 nou fè l. E nan mwa jiyè, nou te ale nan yon otèl nan Pennsylvanie pou te fete twazyèm ane maryaj nou. Ok, sa se premye ane maryaj nou te fete nan nan Etazini. Bon, petèt se de, nan ki ane, nan ki ane? Mwen sonje m te twò swaf pou mwen al fè camping avè w. Yes, talè, talè. Se petèt sa, 2019, nou te ale camping. Non, 2019, ok, m pa ka. 2019, nou te toujou viv Ayiti, men 2019, nou pase jen a out isi. Yes. Ok, now sa. Men ou sonje moman sa? Wi, otèl sa te gen yon bèl bathtub e nou te byen enjoy nou nan bathtub sa. Nou te menm mete bagay pou fè dlo a kimen. Sa te yon sipriz mwen bay Jimmy. Paske li pa t konnen konn gen yon ti jacuzzi nan chanm otèl. Yeah. Jiyè 20, 2022, talè. Yes, talè. M poko vle antre ladan. 2021. Ane soufrans nou ak gwo bagay ki te rive w nan maryaj bri e se nan menm ane sa nou te fè dèy la antre Etazini. Dèy la, ou vin Etazini! Yeah. Jiyè 2022. Premye ti moman nou nan tant nan yon kan. Yes, jiyè 2022. No. Yep. Nan camping kote Cheryl ap travay nou. Men sa pa t premye moman. Nou te vin la deja. Men m pa di premye moman. Èske sa di premye moman? Ou di premye ti moman nou nan tant. Ah. Yeah. E nou te monte bekàn pou anpil tan. Malerezman, m te twò soufri nan bekàn sa. Ok, sonje ou pral ban m prèv 2019, nou te nan tant. Yeah. Ok? Mwen sonje nou te fè yon ti fache nan ti moman sa paske nou pa t twò fè sa. Yes. Se lè sa a manman w, papa w, se nan kote Cheryl ap travay. Wi, mwen konprann. Nou te fè yon ti fache paske Jimmy te santi fanmi m avèk nou twòp. Yeah. Li te vle wè m pou kò m plis. Yeah. Nou te pase yon bèl. Ki ane? Ou fò di ane a, wi. Bon, jiyè 2023. Yeah. Nou te pase yon bèl nan kan sa. Moman. Nou te monte nouvo bekàn nou e nou te pase kèk bèl moman sou lak la nan kayak, wi. Oh, kote 2024 la? W ap ekri? W ap ekri 2024? Ki jan ou pral ekri 2024 la? An 2025. An 2025, m pral ekri 2024. E 2024 nou ye la. Yeah. Yeah, chak fwa nou al fè camping, li toujou ap fè lapli. Wi. Men, sa k bon an, nou toujou pran moman sa yo pou nou poze. Yeah. Kite travay nou. Nou wè jan figi m fatige? Yeah. Dayè, depi yè la, akoz travay mwen, m pa t menm ka vini. Se kounya la m pare. Mèsi, cheri. Mèsi pou flè yo. Yeah. Avèk nòt yo. Nou wè ti dat nou? Boule telefòn nan. Li pa yon ti tant, non? Yon gwo tant li ye, wi. Yes. M pa nan rans avèk tant. M di ok. Nou grangou kounye a, nou pral fè manje. Wi.